Ok, bonswa, bonswa, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl YouTube mwen an. M ap di mèsi ansanm avèk nou tout, yon gran mèsi ansanm avèk chak grenn abòne m yo ki rete fidèl ansanm avèk mwen. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa oubyen ki ap tonbe sou videyo sa, swa yon moun pataje li ansanm avèk ou. So, ou pral gade li, ki pral devni yon abòne, ki pral pataje l tou, ki pral kite yon kòmantè, ki pral like, ki pral sipòte chanèl la. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm. E m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki te konn fè li deja, ki ap kontinye fè li. So, jodi an, mwen vini ansanm avèk yon videyo pou nou, kote ke mwen chita anndan lakay mwen, mwen mete yon grèf sou fòm koup nan cheve mwen. Kote cheve mwen, m koupe cheve mwen kèk mwa. So, m te jis bezwen chanje look epi m chwazi m pou vin pase ansanm avèk stil koup sa, epi ke m ap rekòde videyo a and then pou m pataje li ansanm avèk nou. So, jan w ap gade a, w ap gade w ap wè mwen menm ki ap trese cheve an ti kouri ansanm avèk alonj avan pou m ale koud grèf lan sou cheve an. So, m ap di mèsi paske ou pral aprann pwosès lan ansanm avèk mwen e ou pral mete li an aplikasyon pou nou fè ekonomi ansanm, pou nou soti nan lamizè ansanm, pou nou grandi ansanm. Ou menm ki pa gen mwayen pou ale nan studio chak semèn, ki ta renmen fè tèt ou, ta fè yon stil diferan chak semèn, but ou pa gen mwayen pou al nan studio, ann nou aprann ansanm. Li te pran m tan, but jodi an, so mwen pa gen pwoblèm sa ankò. Mwen chak semèn mwen kapab fè yon bagay diferan nan cheve m. So, ann nou aprann ansanm. So, jan m di nan videyo a, m ap mande nou pou nou pataje li ansanm avèk yon sister, yon zanmi, yon kouzin, yon manman, yon matant, yon bon zanmi, yon moun ou konnen ki renmen fè cheve chak semèn, ki pa gen, ki manke stil cheve pou l ta fè nan moman an. So, chanèl sa, se pou ou, so ou nan bon pozisyon, ann nou ale ansanm. E m ta renmen wè yon fanatik ki voye l pou mwen, yon foto oubyen yon videyo kote l fè cheve a lakay li, m t ap twò kontan pou m poste l. So, n ap antre nan fon videyo a. Avan m antre nan fon videyo a, m ap pwofite pale de espesyal ke m gen nan moman. Mwen gen yon espesyal ke kote lè w achte yon savon sou website lan, ki se www.albeauty.shop, w ap jwenn yon krèm, yon sewòm gratis, and then w ap jis peye pou shipping nan, ki p ap menm koute ou 16 dola, k ap koute ou nan anviwon 15 dola, savon ansanm avèk shipping nan, nan kèlkeswa eta ou ye nan Ozetazini an, ke m ap voye l pou ou lakay ou, ke ou p ap regrèt, guys. Se de espesyal sa ke m genyen pou nou nan moman an k ap fèt tout mwa jiyè a. Pwofite, pwofite pran espesyal sa. Aprè, tout pwodui yo pral retounen nan pri nòmal yo. So, jan n ap gade a, n ap gade cheve ke m genyen dèyè yo, ke m ap mete yon ti pèmanant ladan li, jis ki pou fè cheve a vin parèt soup, pou l pa parèt grenn nan avèk grèf lan, paske m ap kite yo pou parèt, se sa k fè ke grèf mwen pral mete a, se yon grèf mwen te mete deja, ke mwen te koupe li, m te mete l, but piske longè m ap bezwen an, li p ap deranje m, mwen jis remete li ankò. M jis retire grèf lan, m lave cheve m, epi m remete menm grèf lan ankò, se menm grèf sa ke nou pral wè nan tèt mwen. So, moun ki malerèz menm jan ansanm avèk mwen, y ap vrèman konprann sa, ok? Lè w ap bat pou fè ekonomi, chak grenn peni konte pou ou, right, guys? Ann nou ale, ann nou avanse ansanm. So, and then, sa m ap gen pou m di nou de videyo a, mwen gen yon link m ap mete si w ta renmen achte cheve sa pou mete lakay ou, ou ka jis klike sou li, ki se yon link afilye ke, kote mwen gen yon account afilye ansanm avèk Amazon. Lè w klike sou link sa, ou achte yon pwodui, menm si w pa ta achte cheve a, imedyatman ou pral achte yon pwodui sou Amazon, kèlkeswa pwodui ou pral achte a, ou jis klike sou link sa, epi w achte pwodui ou bezwen an, Amazon gen yon pousantaj ke l ap ban mwen san li pa chaje w 1 dola anplis. W ap toujou peye pwodui an menm pri an. E sa ki bèl la ankò, menm si w ta klike sou li, so ou ale sou Amazon, ou pa achte menm jou an, depi w achte nan semèn nan sou Amazon, Amazon gen yon pousantaj l ap ban mwen sou li, so m ap ankouraje w pou ban mwen sipò sa a. Jan m te di nou an, cheve m pral mete a, grèf mwen pral mete a, se yon grèf ke m te mete deja, mwen jis retire l nan cheve mwen, mwen lave cheve a, m lave grèf lan, epi mwen penyen li, mwen mete l sèch kounye a pou m remete li ankò. So, pou moun ki pa gen eksperyans nan koud grèf nan cheve yo, ki pral eseye fè li pou la premyè fwa, E jan n ap gade a, w ap gade w ap wè se avèk pous mwen, mwen kontwole egwi an. Si ou pa, se vre, si se ou menm k ap mete l nan tèt ou, depi egwi an ap rive nan kwi tèt ou, w ap santi sa. But pou evite jan de domaj sa yo, ou kapab kontwole li ansanm avèk pous ou. Ou kontwole kote ou pase dwèt ou egzakteman kote nan pozisyon cheve ou ta vle mete l lan. And then se avèk dwèt mwen tou, mwen kontwole liy nan pou m konnen èske ok, sou liy m prale a, èske l dwat, èske l kwochi, ki koreksyon ke m bezwen fè. Sa se yon ti pwen m te bezwen pataje ansanm avèk ou. But ou gen dwa chwazi yon lòt fason ke ou santi, yon lòt teknik ou santi ke ou alèz, ou kapab fè tou, e ki kapab ede w pou anpeche egwi an antre nan kwi cheve ou, pou pa pike tèt ou. Ok, se sa, se teknik sa ke mwen aplike, ou menm ou kapab jwenn yon teknik tou, oubyen si w eseye l ou renmen l, ou kapab toujou kenbe l tou. Ok, guys. Jan n ap gade a, nou wè ke m ap koud grèf lan. Jan m di nou an, guys, se yon pwosès ke n ap fè li ansanm, and then a la fen, tèt sa tèlman bèl. Mwen tèlman renmen koup sa. E m gen pou m fè l ankò trè byento. Nan kèlke mwa ankò, nan 4 oubyen 5 mwa, m ap gen pou m fè l ankò. Paske m renmen l. E chak moun ki wè cheve a, yo di m, oh my God, kiyès ki fè l pou ou? Nan zòn kote m rete a, tout moun ap mande m, kiyès ki fè l pou ou? Ah, li vrèman bèl. Yadada. So, m panse nou tout ta renmen gen feeling sa. So, sa k fè m ap ankouraje w. Premye fwa w fè l la, l p ap janm sòti nan nivo ke w bezwen l lan, l p ap janm sòti nan fason ke ou vle l lan, but se jis pèsiste. Nan nenpòt sa ke ou vle reyisi nan lavi an, ou sipoze pèsiste, and then w ap fini pa reyisi. Ok, guys. Se yon ti sekrè. Yes, ok. Oh, sa m te gen pou m di ankò. Sa m gen pou di, m panse se sèlman pwosès la, paske m gentan pale de espesyal yo. So, n ap swiv etap pa etap mwen ansanm avèk mwen. Kòman mwen fè sa. Ok? Let's go! Yes, guys. Ok. Ok. So, w ap gade vizaj mwen la, li vrèman bèl. San makeup, san filtè. San makeup, san filtè. W ap gade po mwen, san makeup, san filtè. Vrèman bèl, vrèman an sante, vrèman clean, vrèman san tach. E nou pral fè diferans la paske nan fen videyo a, mwen pase makeup nan vizaj mwen, e n ap wè ke n ap wè diferans lan. Avèk vizaj mwen ki vrèman san anyen ladan ni la jan w ap gade l la. Wè, nou ka menm wè ti jou ki nan vizaj mwen. Ki vrèman senp. Ki vrèman bèl, ki san bouton, san tach. Se sa k fè m ap ankouraje w pa bliye al pran spesyal po la, ok? Al pran spesyal po la pou kapab gen yon po ki bèl jan w ap gade po m nan, ok? Pou koulè vizaj ou ka menm koulè ansanm avèk tout kò w. Ou la la! Timoun! Yes, men cheve a, wè li? Cheve a san li poko koupe. Oh my God, cheri doudou. San cheve a poko koupe, san cheve a poko mete pli. Cheve a sèlman lave epi mete nou wè jan cheve a bèl. Sa se te nan demen si Dye ve paske m te fè cheve m. M fè cheve a nan dimanch swa. Jan m di nou an, mwen retire grèf lan, m lave cheve a. Menm jou an, m retire grèf lan, m lave cheve a epi m retrese li e mwen remete l ankò. Sa se te nan lendi maten. Sot nan gym, and then mwen t ap eseye koupe cheve a. Sa se yon bagay ki te vrèman difisil pou mwen, ki se koupe cheve a. Li te vrèman difisil pou mwen, jiskaske se yon zanmi m mwen fè koupe li pou mwen. Paske m pa t kapab. Tout jan m te eseye, m pa t kapab. So, dizon, e pa t kapab, m pa t kapab tou non. Mwen te pè pou m pa t vin koupe li yon pati mi wo mi ba pou m pa t vin gate grèf lan. E se yonn nan rezon w ap wè ke tout tan m ap koupe l la, m ap eseye alonje l oubyen pou m ba li fòm kote egzakteman m bezwen koupe l la. N ap wè m fè yon ti koupe li jis pou mak la ka rete. But malgre sa, li te difisil pou mwen. Lefètke m wè l difisil, m di, you know what? Mwen pa pral koupe li pou l vin gate nan men mwen, pou m al nan rekòmanse a zewo ankò. Mwen gen yon zanmi m, lè m ap sot travay, m ap jis pase kote li, m ap fè l koupe l pou mwen. Sa se nan sware lè m fin sot travay, zanmi m nan fin koupe l pou mwen, sa e konsa l ye lè l fin koupe. Lè l fin koupe. So, jan n ap gade a la, cheve a vrèman bèl san n poko mete pli. Hou la la, timoun! Cheve a vrèman bèl san n poko mete pli. So, jan w ap gade la la, m ap mete pli ladan li nan nwit lan. Jis sa k fè mwen mete pli ladan li nan nwit lan avan m al dòmi, jis nan demen si Dye ve pou m mete pli a on sèl fwa ankò, and then cheve a pran fòm egzakteman ke m bezwen li pran an. And then, m ap esplike nou kòman nou koupe li pou lè w fè l lakay ou. Piske m pa montre nou pwosès kote m koupe l lan, m ap esplike kòman n koupe l. Lè w mete grèf, ou vle pou l parèt sou fòm koup. Ou pa koupe tout cheve a nan menm mezi. Rezon k fè w pa koupe tout cheve a nan menm mezi, lè w fè koup, lè w mete pli ladan li, sa k fè cheve a parèt gonfle, li parèt bèl, se paske tout cheve a pa nan menm longè. Lè ou fè li ansanm avèk grèf, ou vle pou l parèt sou fòm natirèl, pou l parèt sou fòm koup lan vrèman bèl, sa w fè, ou pran 3 premye ranje ki anba yo, ou koupe yo nan menm longè. Epi ou pran 3 lòt ranje ankò, anlè 3 premye ranje ki anba yo, ou koupe li yon ti kras pi wo, yon ti kras pi wo, ki ka yon inch pi wo. And then, apre sa, ou pran tout rès grèf la ki rete a, ou koupe li nan 3 etap sèlman. Please, pran san nou nan sa ke m ap di an. Premye etap lan, ou pran 3 ranje anba yo, ou koupe li tou le 3 nan menm longè. Dezyèm etap la, ou pran 3 ranje ki anlè 3 ranje ou sot pran anba yo, ou koupe li yon ti kras pi wo ke 3 ranje ki anba. Petèt li ka yon 1 inch, ok? Twazyèm etap la, ou pran tout rès grèf la ki rete a, ou koupe li menm, prèske menm jan m sot di w lan, yon inch de dezyèm etap ou sot koupe a. Pou lè w mete pli, pou tout nèt pa pase, pou yo pa vin parèt nan menm longè, so pou l pa parèt nan fòm ke w bezwen l parèt lan, ou oblije koupe li etap pa etap, ok? Ok, guys. So, sa e te nan demen si Dye ve avan m al travay. Mwen sot nan gym, fin benyen. So, nou ka wè diferans lan? Vizaj mwen gen byen kòb kounya. Sa m sot di nou pou espesyal la. Pwofite al pran pwodui pa w la. W ap bezwen sèlman 15 dola pou genyen yon krèm, yon sewòm, yon savon, and then shipping nan enkli ladan li. So, sa w ap tann pou fè sa. Ok? M ap mete kòd la pou nou ki se vizibilite. So, jis mete kòd lan nan check out lan, and then w ap jis peye pri sa pou li. Ok? Ok, guys? Ya, w p ap regrèt. So, jan nou ap gade a, sa e nan demen si Dye ve. Mwen retounen mete pli an ankò, e nou ka remake, mwen mete pli an ranje pa ranje, paske grèf lan potko pran fòm ke m bezwen pou l pran. Sa fè mwen pa pran li kòmsi jan m te di mwen koupe l nan etap mwen koupe yo a. Mwen pran li ranje pa ranje. Pou m mete pli an, pou pli an byen parèt ladan l, pou l byen klere, epi pou l byen bèl. Ok, guys? So, nou pral wè li. Bon, nou ka kòmanse wè sa. Nou wè chanjman, right? Nou ka kòmanse wè chanjman. Jan cheve a kòmanse bèl. Oh my God. Jan cheve a kòmanse klere. Jan cheve a kòmanse. Timoun, jou sa m ale nan travay la, tout moun ap di m, oh my God, cheve w bèl. Kiyès ki fè l pou ou? Mwen se, mwa. Mwen menm. That's me. So, bèl feeling, bèl feeling, bèl feeling, bèl feeling. Lè w ka fè cheve lakay ou chak semèn pou nou ap di, wow, ou fè cheve w byen bèl. M fè cheve m konsa, li pa menm koute m 20 dola menm, no. Paske grèf la mwen te itilize, si m kontwole, paske m itilize l 2 fwa, li pa koute m 30 dola. Paske m kwè m achte grèf la nan pri sa yo, si m pa twonpe mwen. Nan pri sa, m kwè m achte li swa 34 oubyen 35 dola, yon bagay konsa. So, kote tout ti malere parèy mwen yo ap ka achte grèf sa pou yo fè stil sa yo ke yo gen pou yo fè, ok? Mwen pa mete cheve ki chè nan tèt mwen paske mwen lè m mete yo, yo pa fè m plis ke yon semèn. Mwen fè chak semèn mwen fè yon cheve diferan nan tèt mwen. Sa fè lè m ale nan shop, m al achte cheve, mwen jis achte yon cheve ki ka fè m yon semèn, that's it, mwen fini. Nou wè sa m ap di an, jan cheve a parèt gonfle, malgre mwen poko pase peny ladan li, se paske li pa nan menm longè. Si li te nan menm longè, tout nèt, chak m te fin mete pli a, li t ap jis tonbe sou lòt la ki anba a, and then that's it, ou pa t ap ka wè diferans lan vrèman vre, ok guys? Sa m ap di nou an wi, And then, nou ka remake ke m toujou ap koupe ti branch cheve ki parèt yon ti jan pi long yo, e pandan m ap mete pli an. So, se bèl bagay timoun. Se te tout sa ke m gen pou m vin pataje ansanm avèk nou. M ap di ou menm si se premye fwa ou tonbe sou chanèl mwen an, si se premye fwa ou jwenn li nan yon gwoup oubyen yon moun pataje l ansanm avèk ou, please ban mwen sipò a, ok? Pataje li, gade videyo yo, share li, ban mwen sipò a, paske chak grenn sipò yo enpòtan pou mwen. Ankouraje mwen pou m kontinye avanse. Please sister, please cousine, please best friend. So, please matant, manman, kèlkeswa moun ki pataje l lan, ki ap gade l lan. So, ban mwen sipò a paske chak grenn sipò yo enpòtan pou mwen, guys. Se te sa m te vin pataje ansanm avèk nou. Ouh la la! And then sa k bèl la, cheve m egzakteman menm koulè a ansanm avèk grèf la. So mwen mete yon ti lwil ki pou fè li shine, fè li klere. Jan n ap gade a la, and then m pral jis pase. But yonn nan bote ke m te vle pou nou te vrèman wè a, nou pa p wè li byen paske kamera, e lè m bay do, li vin parèt nwa jan n ap gade a, cheve a, e kwafi an pa parèt egzakteman jan m te bezwen pou l te parèt lan. N ap gade a jan cheve a parèt gonfle, epi l parèt etap pa etap. So, yeah, epi n ap gade tout cheve yo pa anba. Guys, mwen renmen nou anpil, please, kontinye abòne ansanm avèk chanèl lan, kontinye gade playlist yo pou m rive gen kantite lè ke m bezwen an, pou nou kapab avanse. Pa bliye al pran e pwodui pa w la, ou p ap regrèt. N ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. I love you guys, bye!